Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, ma forteresse et mon divin libérateur. Paix et grâce de Dieu avèk ou menm maten an. Nou di Bondye, Papa nou ki nan syèl la, mèsi. Jezi Kris, gran frè nou, mèsi. E Sentespri, mèt nou, mèsi. Dèske li ba nou opòtinite pou nou kapab leve maten an, pou nou kapab nan prezans li yon lòt fwa ankò. Pwoteyin matinal nou pou maten an, nou jwenn li nan Kolosyen chapitre premye, le verset 9 et 10. Kolosyen premye, vèsè 9 et 10, li di konsa ke, C'est pour cela que nous aussi, depuis le jour où nous en avons été informés, nous ne cessons de prier Dieu pour vous et de demander que vous soyez remplis de la connaissance de sa volonté en toute sagesse et intelligence spirituelle, pour marcher d'une manière digne du Seigneur et lui être entièrement agréable, portant des fruits en toutes sortes de bonnes œuvres et croissant par la connaissance de Dieu. Sa se Pòl ankò yon lòt fwa k ap pale avèk pèp kolosyen an. E sa l t ap pale ak pèp kolosyen an, se paske, sitou nou te wè yè maten, kòman ke Pòl te vrèman enterese nan fason ke pèp la te grandi nan lafwa, yo te gen yon fwa ki fèm, epi tou yo te vrèman kwase nan lacharite, yo te gen yon lanmou ki te vrèman fò e pwisan. Ebyen, maten an, n ap wè kote ke Pòl ap kontinye pou l ap di pèp la lafwa ke yo genyen an, charite ke yo genyen an, li tèlman fè li, sa tèlman fè li kontan paske Pòl reprezante kòm yon papa espirityèl, kòm yon pè espirityèl pou pèp Kolòs lan, Kolosyen an, enben sa te vrèman fè Pòl kontan, etanke pitit li ap fè efò, pitit li ap grandi nan lafwa, pitit li ap devlope dan lanmou, enben sa te fè Pòl kontan anpil. Enben dèske Pòl kontan anpil, Pòl pral di, l ap mande Bondye pou yo menm, pou yo ke yo kapab grandi, ranpli avèk konesans de la volonté de Dieu en toute sagesse et intelligence spirituelle. Li pa di nenpòt ki entèlijans la, li di entèlijans espirityèl, paske ou ka gen entèlijans pandan ke ou pa gen entèlijans espirityèl. Pou ki rezon? Paske Pòl konnen ke, menm Pòl sa ki te di nan Efezyen, nous n'avons pas lutté avec la chair et le sang. Li di, les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Ebyen, menm Pòl sa pral reyalize ke batay ke n ap mennen an, se pa yon batay chanèl li ye, se yon batay espirityèl. Paske avèk èt n ap batay la, se yon èt espirityèl. E pou ki rezon ke n ap batay avèk yon èt espirityèl? Se paske nou menm tou, nou se yon èt espirityèl. Pa bliye ke mwen toujou di nou nan etid presedan yo, ke nou se yon espri ki abite anndan yon kò, nou posede yon nanm. Dèske nou se espri ki abite anndan kò, nou posede yon nanm, se ke kò ke nou wè a, se pa nou vre. Nou anndan. Nou anndan espri nou, se anndan kò a li ye. Kò a se jis yon mezon abitab. Dèske kò a se jis yon mezon abitab, se ke ou pa gade moun nan selon kò fizik li, men gade li selon èt espirityèl ke li ye a. Sa, de fason ke lè moun nan fè w yon bagay, pa gade kò fizik lan ki fè bagay la, men gade espri sa a ki kache a, espri sa ki anndan moun nan, enben kote ke ki se vrèman moun nan, enben espri sa a ki posede pa espri demonyak lan, ki pral koz ke moun nan fè w yon bagay. Pou ki rezon? Paske espri an, kisa l fè? Li domine sou nanm lan, enben se sa k pral pouse nanm sa a, oubyen m te ka di l vrèman moun sa a, a fè w yon bagay, paske nan jaden Edenn, lòske Bondye te fin kreye lòm, li te vrèman karakterize lòm pa yon am. E sa fè l te di konsa ke lòm devni yon am vivan. Ilèvre ke w se yon espri, lòske espri an antre anndan kò a, li vin bay nesans avèk twazyèm pati a ki se nanm lan, enben la ou kapab wè vrèman vre, lespri a ki se papa, ki prezante kòm papa, kò a ki prezante kòm manman, enben nanm lan ki prezante kòm pitit lan. Enben lòske nanm sa vin kreye, enben nan jaden Edenn, Bondye vin karakterize lòm etanke yon am vivan. Enben avèk am vivan sa kounye a ke Lespri Bondye te sipoze domine sou nanm lan, enben pou ke li kapab fè volonte Bondye jan Bondye vle. Men avèk le peche d'Adan avèk Èv, Satan le dyab vin domine, enben Satan le dyab vin take over limanite. Satan le dyab vin take over èt imen. Enben, avèk sa kounye a, Satan le dyab vin take over èt imen. Lè Jezi Kris vin vini pli ta, 4000 an pli ta, aprè la dezobeyisans, Jezi Kris vin vini, enben, kounye a ke Lespri Bondye kounye a pral tounen bak nan plas lan, pral twone sou kè lòm. Enben, kounye a, dèske Lespri Bondye twone sou kè lòm, enben, lòm vin gen sa yo rele kapasite ankò pou vin kapab vrèman batay, mennen batay espirityèl sa, an en mo, avèk espri malen an ki te vrèman kenbe lòm nan sa ki rele nan lesklavaj. Men Pòl pral di konsa ke m ap priye Bondye pou ke Bondye kapab ranpli nou avèk yon konesans espirityèl, afen ke nou kapab agreyab avèk Bondye, pou ke nou kapab mache nan konesans Bondye, nan sa ke rele nan konesans Bondye, nan lacharite, pou nou kapab mache nan sa ki rele nan disiplin, pou nou kapab mache nan volonte Bondye, afen ke nou kapab akonpli tout bòn èv. Enben, Pòl pral esplike nou sa byen, pou ki rezon? Paske batay ke n ap mennen pa batay fizik, se yon batay espirityèl, men pou rezon ke n ap mennen yon batay espirityèl, se paske nou menm tou, nou se yon èt espirityèl. Men kounye a, dèske nou te avegle, nou pa t kapab wè batay sa a, nou pa t kapab konprann li, enben kounye a, gras au sang versé de notre grand frère Jésus-Christ, ki vèse san pou nou sou le bwa di Kalvè, enben, menm Jezi Kris sa a pral di konsa ke, mwen ba nou pouvwa pou nou mache sou sèpan, sou eskòpyon e sou tout pwisans de lènmi, e anyen pa ka nwi nou. Enben, lè Jezi Kris fè deklarasyon sa a, li pa pale avèk kò fizik nou, men l ap pale avèk nanm nou, ke li menm ki twone sou nanm nou an, parapò a li menm ki se Senyè nanm nou an, ki twone sou nanm nou an, enben, l vin ba nou pouvwa kounye a pou nou domine. Enben, menm pouvwa sa a nou te gen nan jaden Edenn nan pou nou te domine an, enben, nou te pèdi li akoz de peche zansèt nou yo, Adan avèk Èv. Enben, Jezi Kris ki se gran frè nou, ki se Senyè nou, Jezi Kris ki se Mèt nou, enben, l vini kounye a, li twone bak sou kè nou, enben, l vin ba nou opòtinite kounye a pou nou ka domine bak kounye a, selon volonte l, pou nou ka mache nan volonte l, pou nou ka fè tout bagay selon li menm, enben pou nou kapab an mezi, kounye a ankò, pou nou domine bak, menm jan ke nou te kòmanse nan jaden Edenn nan, avan le peche. Enben, Pòl pral di konsa ke, dèske batay ke n ap mennen an, se pa yon batay fizik, men se yon batay espirityèl, enben, nou bezwen gen sa ki rele konesans espirityèl, paske ou pa kab mennen yon batay san ke ou pa konnen, ou pa konprann, epitou ou pa konn kiyès ki ènmi an. E sa fè ke ou bezwen konn kiyès ki ènmi an. Enben, dèske ènmi an se yon espri ke l ye, enben, kounye a, pou w konprann ènmi sa pou mennen batay la, ou dwe konprann li sou labaz espirityèl. Ou dwe sa k rele konprann li nan fòm kote ke l se yon espri. Enben, dèske l se yon espri, pou w konprann li, fò w kab transfòme an espri, epi w kab konprann li nan fòm ke l ye a, pou w ka mennen batay la. Paske Satan ledyab li toujou kache l pa vle w konnen kiyès ke l ye de fason ke pou pa gen batay la. E sa fè l toujou kenbe nou nan lavègleman, li toujou kenbe nou nan fènwa de fason ke pou zye nou pa ouvè. Ebyen, yn fwa ke zye nou pa ouvè, nou nan lavègleman, nou nan fènwa, ebyen l ap toujou kapab manipile nou pou l fè sa nou, pou l fè nou sa ke li vle. Li vòlè benediksyon nou, l fè nou tout sòt de bagay, li pran nou, l fè sa l vle avèk nou menm. Men gras au sang versé de notre Seigneur Jésus-Christ, gras aux connaissances spirituelles de Dieu, ebyen, gras aux connaissances de Dieu ke Bondye vin ba nou atravè Jezi Kris, ke pòt lagras la vin ouvè, ebyen, kounye a nou vin gen kapasite pou nou resevwa konesans de Dieu, nou vin gen kapasite pou nou konnen kiyès ki Bondye ye, nou vin gen kapasite pou nou aprann de Dieu atravè Jezi Kris, ebyen, kounye a ke pou ki rezon ke Bondye fè tout bagay sa, se de fason ke pou nou kapab tounen bak nan pwen de dominans lan ankò. Pou nou tounen bak nan sa nan nivo, nan dimansyon de dominans lan, pou nou kapab an mezi pou nou domine kounye a, e non sèlman domine, pou nou kapab an mezi pou nou akeri tout richès ke dyab la te vòlè pou nou yo, pou ke nou kapab jwenn yo bak. Ebyen, Pòl pral di pèp la konsa ke m ap priye Bondye pou l kab ba nou konesans espirityèl, pou nou kab mache, pou nou kab agreyab a li menm, pou nou fè volonte li, pou nou kite peche, ebyen, pou ke nou kite tout sa ki sal, ebyen, lòske nou vin gen konesans espirityèl, sa sa fè? Sa vin rann kote ke ou vin nan limyè, ebyen, kote limyè ye, fènwa parèt la. Pa bliye ke m toujou di nou konsa ke limyè tradwi pa konesans, pandan ke fènwa tradwi pa inyorans. A chak fwa yon moun nan, lè w di moun nan fènwa, li pa vle di ke se yon fènwa literal, men li gen pou wè avèk konesans ke moun nan pa genyen. Dèske moun nan pa gen konesans, enben moun nan li nan fènwa. E moun ki gen konesans lan, enben moun sa li nan limyè. Dèske moun nan nan limyè, enben kounye a ke yo pa ka ba l, yo pa ka ba l nenpòt bagay, yo pa ka ba l anana pou pengwen. Se ke se yon moun kote ke lòske w ap pale avè l, w ap wè se yon moun ki gen konesans, ki konnen. Sa vin fè ke ènmi an p ap kapab fè sa ke li vle avè l. Nou kab wè sa toutan, lòske yon moun pa gen konesans nan yon seri de bagay, kote moun pran sa ke le moun manipile li akoz ke li pa gen konesans. Men moun ki gen konesans lan, yo pa ka manipile l paske l konnen. Enben, se paske konesans tradwi pa limyè, pandan ke fènwa tradwi pa inyorans. Enben, Pòl t ap mande Bondye pou pèp Kolosyen sa a, pou ke yo te kab grandi dans la connaissance de Dieu, afin ke lanmou sa ke yo te genyen an, lafwa sa yo te genyen an, pou ke l te ka kontinye, pou yo te ka mache, pèsevere dans la parole de Dieu. Paske la limyè a se li menm ki se lapawòl lan, san ke w pa konn la parole de Dieu, ou nan fènwa. E sa fè ke w wè ojodi, ou wè legliz yo pa ret nan lapawòl, yo pa rete nan etid biblik, men yo rete plis nan chante, nan danse, ènmi an still ap fè sa l vle avèk yo, paske reyalite an, li pa rete nan danse, li pa rete nan chante, men li rete nan konesans de la vérité. Si la vérité vous affranchit, vous serez réellement libres.